Bonswa, sa va depan de ki lè oubyen ki kote ke ou menm w ap gade videyo sa. Si ke ou menm ou tonbe sou videyo sa jodi an, pral gen bagay. Mwen espere ke kè w ap kontan, kè w ap kontan de ti videyo sa ke ou menm ou pral gade jodi an la. Guys, m vin pale jodi ansanm avèk Valentin, ansanm avèk Valentine mwen yo, e nou pral vin fè yon ti konvèsasyon, ok? Yon ti konvèsasyon nou pral pale antre nou, mwen kwè ke sa ap ede nou. Rete la. Jan nou sot di l lan deja, nou pral pale ansanm avèk chak moun ki gen yon relasyon oubyen ki gen ide pou fòme yon relasyon, ok, a l'avenir. E videyo sa ap vrèman ede nou. Ok, m ap mande w si ke ou menm ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, tou fè sa kounya paske nou pral pale de sa ki ap ede nou a l'avenir. Paske tout moun, tout moun bezwen gen yon relasyon. Si ke ou menm ou gen yon relasyon, ou bezwen pou avanse plis ladan l. Ebyen, jodi an, nou pral pale de sa, nou pral. Ok, premye baz tout relasyon, jan ke nou menm, nou tout, nou gentan konnen l deja, premye baz yon relasyon se lanmou. Ok, sa se sèt, se lanmou. Ok, lè gen lanmou, ap gen respè. Ap gen respè youn pou lòt. Lè konsa, nou menm n ap kapab avanse. Men gen yon bagay ki primòdyal ke ou menm ou potko janm konnen. Oubyen ou ka te konnen l, ou inyore l. Ok? Ou kapab konte konbyen tan ou gen ansanm avèk yon moun. Men konte konbyen tan ou gen ansanm avèk moun sa, li enpòtan. Konbyen tan ou gen avèk moun sa, li enpòtan, sa vle di ou konnen moun sa trè byen. Men li enpòtan tou pou ke ou menm ou konnen nan tan sa, kisa ke ou fè. Kisa ke ou menm ou regle ansanm avèk moun sa. Ou pa ka gen 10 an ansanm avèk yon moun, ou pa ka di m sa w regle. Ok, certes, wi, l'amour, l'amour. Ok. Len renmen lòt. Sa enpòtan. Paske ou renmen moun nan. Moun nan respekte w. Ok. N ap avanse pou pi devan. Nou vle avanse, nou vle rive yon kote, nou vle fè tout moun wè ke nou menm nou te kwè nan lanmou. Men kwè nan lanmou an se yonn. Kisa ke ou menm ou reyalize pandan tan sa se de, jan ke m sot di l deja. Ou ansanm avèk yon moun ou gen 10 an ansanm avèk li, ou pa janm mete oken biznis sou pye. Ok? Se lanmou. Ok, lanmou pwone. Ok, lanmou k ap pwone. Ou pa janm chita ansanm avèk moun sa pou planifye dan 5 an, men ki kote n ap ye. Ok, nou planifye nan 5 an ki kote n ap ye. Se kisa ou fè pou ke ou menm nan 5 an sa ou rive kote ke ou vize an. Kote ke nou toujou di, aprè 10 an m ta renmen pou m dis, m ta renmen pou m dat. Kisa ke ou menm ou fè pou ke aprè 5 an ou gen yon lòt vi meyè? Kisa ke ou menm ou fè pou ke vi an amelyore pou nou de an aprè 5 an? Ok, nou tout nan fakilte. Ok, wi, nou tout nan fakilte, n ap etidye, n ap aprann. Li fin aprann. Li deja ap travay. Ok, èske ou panse ti salè ke moun sa ap jenere chak mwa oubyen chak semèn nan, èske li menm li ap kapab mete ekilib nan fwaye sa ke ou menm ou vle konstwi ansanm avèk moun sa? Èske l ap kapab mete ekilib ladan l? Depi ke fwaye an pa gen ekilib, ou mèt tou konnen nou pral nan pwoblèm. Paske yo di, l'argent ne fait pas le bonheur. L'argent ne fait pas le bonheur, men fò w konnen ou bezwen lajan pou fè tout bagay. Ou bezwen lajan, ok, medam ki renmen ti cheve nou yo, nou bezwen lajan pou nou fè kò nou bèl, nou bezwen lajan pou nou byen klere. Nou bezwen lajan, nou pral bezwen lajan pou nou okipe pitit nou. Men èske w te konnen si ke pandan ou te ansanm avèk moun sa, ok, nou te toujou ansanm, nou te toujou konn ap planifye de kisa nou te vle, nou te konn mete des actions en place? Depi jodi an, m vle di w sa, aprann planifye sa ke w bezwen. Ou planifye sa ke w bezwen an, mete yon plan d'action, yon plan d'attaque. Paske ide ou yo san aksyon, yo pa vo anyen. Ide ou yo san ou pa mete yon bagay an mach, yo pa vo anyen. Aprann sa depi jodi an, kòmanse fè l, kòmanse travay sou sa. Si ke ou wè se yon ti biznis ke ou menm ou kapab kòmanse mete ansanm avèk moun sa, nou mete, nou chak mete yon pati epi nou kòmanse biznis la, e la tou ou pral wè èske ou gen chans ansanm avèk moun sa, èske ou menm ansanm avèk moun sa nou kapab fè pwogrè, èske si nou vin fè pwogrè, moun sa vin rive nan yon nivo ki wo, èske li menm l ap toujou bezwen w, èske li menm l ap toujou rete ansanm avèk ou. Fòk ke nou evite sa pou ke nou menm nou pa tonbe nan divòs prekòs. Ok? Pou ke nou menm nou pa tonbe, nou kouri, ok? Ou te renmen moun nan sèt, men ou pa ka viv avè l. Ou mèt kòmanse di patenè ki nan vi w lan. Ok? Nou gen anpil plan, men an nou kòmanse mete kèk ti bagay an mach. Nou gen anpil plan, nou gen plan pou nou konstwi antrepriz ansanm. Èske se aprè 10 an sa ke ou menm ou pral kòmanse konstwi antrepriz sa? Non, ou p ap kapab rive. Men, si avan ou te kòmanse, bagay yo se echèl yo ye. Echèl yo ye, se manch pa manch. Se etap pa etap. Ou te kòmanse piti, ou kapab vin gran. Ou te kòmanse, ou te kòmanse ansanm avèk moun sa, ou kapab vin arive pi lwen ke kote ou menm ou pa te janm panse a. Ke kote ou menm ou pa te janm panse ke ou menm ou t ap rive avèk moun sa. Se lè w rive w ap di, oh! W ap sezi, bat pou etone de sa ke ou menm ou fè. Kòmanse travay depi kounye a. Kòmanse travay. Kòmanse mete de plan an mach pou ke ou menm ou pa tonbe nan sa ke ou menm ou pa t sipoze tonbe. Pou ke ou menm ou pa tonbe nan vin chita, ok, pou fi yo, pou ke ou menm ou pa tonbe nan vin chita lakay san ke ou menm ou p ap fè anyen. Si ke ou menm ansanm avèk patenè w lan, nou te kòmanse fè biznis, l ap difisil pou l vin di w vin chita. Ok, si ke ou menm ou mesye an, ou te kòmanse fè biznis, byen ke ou pa jwenn travay, n ap toujou kontinye avanse. Ok, se tout sa ke mwen te genyen pou nou. M ap tann repons ou nan kòmantè. Èske pou ou menm, l'argent ne fait pas le bonheur lan, ou pour oubyen ou kont ide sa? Èske ou menm ou pour l'argent ne fait pas le bonheur oubyen ou kont ide l'argent ne fait pas le bonheur lan? Paske gen anpil moun ki kont, gen anpil moun ki pou. Ok guys, se tout sa ke m te genyen pou m te pataje ansanm avèk nou. Si ke ou te renmen ti videyo an, pa ezite abone, like, pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, ansanm avèk yon fanmi w, pou ke ou menm ou kapab ede l avanse ansanm avèk relasyon l lan. Se tout sa ke m te genyen pou nou. Bye bye, à la prochaine.